satisfè mwen. Oh, ou pi dous, yeah, yeah. Pase yon siwo myèl. Se sa k fè mwen pa vle atriste Sentespri w nan lavi mwen. Mwen di bonswa ansanm avèk tout chè entènot ki toujou branche emisyon Star des Stars. E se yon gwo plezi pou nou menm pou ke nou kapab rantre lakay ou, pou nou kapab prezante w emisyon sa a, enben ke ou renmen anpil. Pa bliye ke ou kapab abòne w, ou kapab share e like emisyon sa a. Emisyon Star des Stars ki toujou pase e chak lendi epi chak vandredi. Chak lendi, se nan jou sa yo ke nou souvan resevwa Ebyen tout atis yo, tout atis ki gen yon pwojè, nou resevwa w nan emisyon an, vin pale de pwojè a nan emisyon Star des Stars. E chak vandredi, nou toujou lapriyè ansanm avèk tout moun ki gen yon pwoblèm, ki gen yon bezwen. E jan ke nou te anonse l pandan e tout semèn nan, nou ap genyen e yon animatris e ki e ap la ansanm avèk nou. E nou ap salye li, nou di bonswa. E bonsoir Daniel. E se yon plezi pou nou menm pou ke nou kapab resevwa w nan kay la. Ebyen plezi a se pou mwen tou e map di tout entènot yo bonsoir tou kap swiv nou la e an dirèk ou d'une manière ou d'une autre nou salye w. Ya e m si e sèten ke chè entènot nou ta renmen konnen non w. Alò non pa m se Nephtalie Lexi men nou tout ka rele m Talie bon sa depann de nou menm. Bon e nou ta renmen pou animatris nou pale un peu de li e ki kote ke li travay deja e tout sa. Ok. Alò mwen menm mwen te etidye kominikasyon, mwen diplome an jounalism e ke jiska dat mwen rete yon jounalis e yon etidyant an syans jiridik. Alò, mwen te genyen, mwen fè, mwen, bon, m kapab di ke mwen fè yon staj deja, dizon de staj deja, antan ke animatris e prezantatris de jounal, e se nan radyo La Voix de l'Evangile ki sitiye li jis anfas de la DCPJ. Se a Clercine 12. Vwala, e se Nephtalie Lexi, e ki ap genyen pou ke li kapab prezante emisyon Star des Stars chak lendi. E franchman, m gentan anonse w sa, ke emisyon chak lendi yo, pral gen yon lòt alure ladan yo, paske nòmalman se yon fi. Wi, kanmenm. Yo toujou di ke medam yo pote chalè san menm rante, donk m panse ke nou pral pase de trè bon moman ansanm. Ah wi, wi, men gason yo genlè deyò la, fò pa fè sa. Pa mete yo deyò non, okontrè, e se bra dwat medam yo ke gason. Vwala, se sa, se sa, se sa. Bon, e nou vrèman kontan, se, e franchman, e aprè midi an pral vrèman gate ansanm avèk e yon bèl, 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 bèl emisyon ke nou pral prezante w, e nou pral gen pou ke nou kapab resevwa Ezechiel Jacquet, jan ke nou te anonse li, paske e pwogram Ezechiel la, e fò m di w ke pa ret jou ankò, pa ret jou ankò, pwogram lan li rive, e nou pral resevwa Ezechiel nan emisyon an, ki se batè ke nou renmen anpil la, ki pral pale tout dènye enfòmasyon e ki genyen pou konsè Simyè. Nou pral pran ti pòz, epi n ap tounen ansanm avèk tout lòt rès enfòmasyon yo. Wi w nan lavi mwen Paske nanm mwen ap kriye Prezans ou se dlo ki ka pase swaf mwen Mèsi ansanm avèk tout entènot yo ki te rete fidèl e a emisyon an. E nou genyen envite ki trè espesyal pou nou menm nan e nan emisyon an la ki se Ezechiel Jacquet e yo surnome li Zeze Drummer ki genyen pwogram ni e k ap fèt 6 me e pwogram nan pa ret jou ankò e E se Nephtalie nou gen anpil kesyon pou Zeze. Wi nou gen anpil kesyon pou Zeze ke nou panse nou pral satisfè avèk repons yo. E m si e sèten ke nou ta sipoze kòmanse la. Wi n ap kòmanse. Ebyen jis avan ke nou kòmanse, sèt li gen yon konsè ki prevwa pou 6 me, dimanch 6 me alò. Men nou panse l pa t ap twò lojik pou nou ta kòmanse dirèkteman an plen nan detay konsè la. Men jis avan, nou pral dekouvri kiyès Zeze Drummer ye. Kòman w te kòmanse avèk batri a Ezekiel? Bon, nòmalman, mwen di bon, mwen di bonswa, mwen di bonswa avèk tout zanmi m yo, tout fan mwen yo k ap tande m la. Mwen di bonswa avèk nou, avèk nou tout. Bon, e kòman m te kòman m te kòmanse jwe batri, kòman m te kòmanse antame. enstriman sa ki se batri. Bon, nòmalman, mwen te pèsevere nan yon legliz ki legliz Batis Sentete di Bon Repo. E la, depi la, yon maestro te rele Junior, Junior, Junior Danielson Chéry, ki te kòmanse avèk mwen e a la woutin. E epi, menm kote a nou kòmanse, epi aprè te vin gen yon lòt maestro ki rele maestro Philippe, e ki te vin wè mwen, ki t ap jwe, li di, a, yon talan konsa, bon, nòmalman nou sipoze fè yon fason pou li, pou te ka eseye antre, e pou l ka li tou nòmalman, e li nòmalman patisyon. E depi lò, misye te vin antre an kontak avèk mwen. Epi menm kote a, misye ap travay avè m, epi m te vin arive ka li nòmalman, vin tankou yon mizisyen nòmalman. Sa vle di, par la suite, ou vin al fè solfèj? Wi, par la suite. Vwala, bon. E Zeze Drummer, mwen tande yon pakèt moun kòmsi k ap mimire nan zòrèy mwen ke Zeze pa janm pa nan pwogram evanjelik. Kit pwogram nan ap fèt Pènye, l ap fèt Dèlma, li la. E lè l la, li souvan sou batri a, l ap jwe ansanm avèk yon atis oubyen l ap jwe ansanm avèk yon gwoup. E yo souvan ap di Zeze jwe nan yon pakèt gwoup nan sektè a, nan sektè evanjelik la. Men, m panse ke gran piblik la ta renmen konnen non gwoup sa yo. Bon, nòmalman, jan nou tout konnen an, e mwen te kòmanse jwe avèk Alexandria Cherilus, ke nou tout konnen, e se yon atis ki chante djaz anpil, djaz anpil, e epi m te konn abitye jwe avèk Samuel Cherizier tou, epi Judson, Judson Rémy, e Daniel Jacquet, epi kòm fòmasyon, kòm gwoup, e Enpak Adorasyon, Òkès Favè Divin, epi Mizikris, Mizikris, epi yon gwoup ke, premye gwoup ke m te kòmanse jwe ladan li ki se God's Blessing, God's Blessing, avèk yon koral, yon koral gospel ki se Rapha Haitian Choir, dirije pa Maestro Lidenson Chéry. Ah, m kwè ke yo di m ke Favè Divin se yon gwoup ki ap fè pale lafoul nan zòn Bon Repo an Plèn. E gwoup Favè Divin se gwoup ke Maestro Fanfan li ap dirije a. E gwoup sa ki ap fè pale lafoul nan Bon Repo. Nan Bon Repo, e se yon gwoup ki vrèman ekstraòdinè. Se yon gwoup m panse ke an reyalite ou sipoze deplase al gade. Se yon gwoup ki vrèman jwe byen. E ou te nan gwoup sa tou. Yes. Ebyen nou kapab remake tout multitude de group ke Ezekiel li menm li jwe batri pou yo. Donk nou pral pran poz men jis avan nou pran poz la na pral pèmèt ke ou viv Impact Adoration, youn nan group ke Ezekiel li menm li jwe batri pou yo. Ann rete branche. Mwen dakò pou m mache nan wout ke w trase pou mwen. Mwen dakò pou m di aklè tout sa w met nan bouch mwen. Mwen dakò pou fòme m, pou enstwi m, pou sèvis ou. E atravè m tout moun va wè glwa ou. Dakò pou w itilize mwen tankou ti bourik la, paske lè w te sou do l tout moun te wè se te laglwa. Wi Senyè se konsa mwen vle w itilize m, lè w avè m pwoblèm va sèvi m machpye. J'agirai, et qui s'y opposera? Je suis l'Éternel des armées. nou fidèl, nou kontan genyen w, nou kontan antre lakay ou tou, pa janm bliye sa, se toujou plezi pou nou. Ebyen, jan nou te pwomèt li a, nou retounen aprè poz la, se pou nou kapab ouvri epi pote detay pou ou e konsènan konsè Ezekiel ap òganize li menm dimanch k ap 6 me a. Ban nou plis detay sou konsè la, Ezekiel. Bon, m byen di w ke konsè la, bon, samdi 5 me m te si, se anivèsè mwen, men m te vin wè ke m di kèt, jan m te konn abitye fete yo, bon, nou pa fete konsa ankò, nou jis deside fè l e fete nan dimanch 6 pito pou avèk yon konsè. E deja konsè la, se prèske tout zanmi m, prèske tout zanmi mwen te konn abitye e jwe avè e zanmi m ke m ap jwe avèk yo aktyèlman la, e yo met tèt yo ansanm pou yo vin ban m love la jou a. Ok, sètadi ke se pou ou konsè sa yon grand premyè? Wè, se yon grand premyè. E se si, e l ap diferan, l ap diferan de tout kòmsi lòt konsè ke m konn abitye ede lòt moun, lòt zanmi m òganize. Pale de diferans ke pwogram ou an ap genyen pa rapò a lòt yo. Donk, nan ki sans ou kapab pale nou de diferans ke pwogram ou an pral afiche? Bon, nòmalman se apwopo de sonorizasyon, sonorizasyon k ap gen nan pwogram nan, se yon lòt sistèm, tèt chaje. Epi, apwopo de line-up la tou, line-up la, li peze lou. E se plizyè gwoup e atis k ap fè pale de yo nan sektè evanjelik la. Epi ankò, pa senpleman nou pa pral jwenn mizik, n ap gen de slamè tou k ap disponib anndan line-up la. Epi n ap gen gwoup dans tou. E gwoup dans lan, e se diferan de stil dans ke nou konn abitye wè nan pwogram ki toujou fèt nan sektè evanjelik la. Kesyon ke nou ta renmen poze Zizi Dreamer la, se yon kesyon ki trè senp. E Alexandra Louis, Alexandra Louis, e nou ta renmen nou ou di nou kèk bagay sou Alexandra Louis, paske nou ta renmen tande ke ou pale de Alexandra Cherilus. M konnen ke Alexandra Cherilus e vrèman se yon atis ki chante djaz, men mwen wè sou line up ou a, m wè Alexandra Louis. M ta renmen ke ou pale nou plis de Alexandra Louis, e moun konn ap le pli souvan gade l sou rezo sosyo yo ki lage live li yo, men m panse ke se Alexandra Cherilus ki ta sipoze sou line up la, puiske ou di m se tout zanmi w yo ki ap chante nan pwogram nan, men malerezman nou pa wè Alexandra Cherilus, men nou wè Alexandra Louis. Men kisa k fè Alexandra Cherilus pa sou line up la? Poukisa se Alexandra Louis? Bon, nòmalman Alexandra Louis, mwen se youn nan mizisyen kle Alexandra Louis, se batè, batè titilè Alexandra Louis, se zanmi m, baz mwen, nenpòt pwogram m ap fè, e menm si se pa mwen k ap fè pwogram nan, m toujou nan sans kòmsi eseye e kreye kontak, kreye kontak pou li akoz li pa senpleman yon atis pa m, men yon zanmi. Ok, e sa k fè ke ane sa e Alexandra, Alexandra Cherilus, Alexandra Cherilus pa sou line-up la, se akoz ke tanzantan kounye a Alexandra Cherilus tanzantan se pati al chante aletranje, pa vrèman gen tan, se akoz ke e se sa k fè ke Alexandra, Alexandra Cherilus li pa sou line-up la. Men pa fòseman, li ka toujou vini, e vini, vin asiste m, vin ban m love la jou a. Se sa k fè ke Alexandria Cherilus pa sou line-up la. Li pa vrèman gen tan, tanzantan, an Frans, an Afrik, ap chante. E se mwen te vin kòmsi pa fin twò, pa fin twò kwè ke Alexandria Cherilus ap vrèman kòmsi stab pou jou a. Ebyen, èske ou kapab ba nou plis enfòmasyon sou adrès epi si n ap bezwen yon kat, kote n ap ka jwenn li pou nou patisipe ansanm avèk ou? Bon, deja pou kat yo, si nou menm fan mwen, zanmi mwen, e lòt moun k ap tande, k ap gade m e tande m la, ki ta bezwen jwenn yon kat pou patisipe nan birthday mwen an, k ap dimanch 6 me a, e nou ka kontakte mwen sou nimewo m, 40 53 26 85. 40 53 26 85. Epi nou ka kontakte e animatè nou, Daniel Jacquet, se ti frè mwen. Nou ka kontakte li tou, l ap gen kat disponib nan men. E sesi nan legliz Batis El Shaddai de Moléa. Nou ka jwenn kat la tou si n ta bezwen. Si n ta bezwen. E sitou nan emisyon Star des Stars, nou ka eseye antre an kontak avèk animatris nou epi animatè nou, epi n ap jwenn kat pa nou. Ok. Ya. E jan ke e Zeze Drummer di l, w ap jwenn kat la disponib nan emisyon Star des Stars. Kontak ke ki disponib pou ke w kapab jwenn kat la, se 42 e 78 04 97. 42 78 04 97. Ou kapab kontakte nou sou Daniel Holy Ministries. Ou kapab kontakte nou sou paj Facebook nou ki se Daniel Haiti Fan e sou kont pèsonèl nou e Gmail nou ki se Jacquet 616 a commercial gmail pwen kòm. Ou kapab kontakte nou sou kont Facebook pèsonèl nou ki se Daniel Jacquet 22 a commercial yahoo pwen fr. Ou kapab kontakte nou tou sou kont Instagram nou ki se Daniel Jacquet. Alò, jan nou tout konnen l, nou genyen yon mit k ap ravaje plèn nan, se ke depi se yon bagay k ap fèt nan plèn nan, li pa ka bon, li pa ka fonksyone, li pa ka mache. Ebyen, pou konsè sa, nou swete autre chose. Men kòman pou l autre chose, se avèk ou menm k ap swiv nou. Pa bliye sipòte nou. Non sèlman sipòte nou, men tou vini. Non sèlman ou p ap vin sèlman vin ankouraje nou non, men ou ap vin beni tou. W ap vin beni epi w ap beni non Bondye egalman. Vini, vini n ap tann ou. N ap tounen aprè poz sa a pou nou kapab pote rès detay yo pou ou. Retounen aprè poz la e nou genyen lòt kesyon ke nou kapab poze Zeze Drummer. E Zeze Drummer, li ta enpòtan pou ke ou ta te bay adrès e kote ke konsè la ye ap fèt. Wi, konsè lan l ap fèt nan legliz Batis El Shaddai de Moléar, Bon Repos. Vwala. E men Zeze Drummer, men m ta renmen w raple moun yo ki kote, si yo ta bezwen gen kat la, ki kote ke yo ta sipoze ale pou jwenn kat la. Bon, si yon moun, si fan mwen yo, zanmi mwen, nou tout k ap gade emisyon an, nou gade emisyon an, ta bezwen gen yon kat pou patisipe nan birthday mwen, nou ka jwenn avè mwen sou nimewo sa, 40 53 26 85. 40 53 26 85. Men èske ou kapab raple moun yo kèlke gwoup k ap la omwen pou yo ka konnen kiyès y ap vin gade? Bon, sou line-up la, ane sa, n ap gen Alexandra Louis k ap avèk nou, Louisette Fédé, epi n ap gen Milande Mercival, epi n ap gen Daniel Jacquet, e kòm gwoup, k ap avèk nou, k ap vin fete, k ap vin fete avèk nou, se n ap gen Impact Adoration, gwoup Stars, òkès Modulation Divine, òkès Favè Divine, n ap gen gwoup Mizik Kris k ap avèk nou epi gwoup Stentor. Alò, emisyon Star des Stars ap avanse vè lafen pou jodi a, men nou pa vle ale konsa. Pou sela, n ap fè yon bagay espesyal pou ou, pou ou menm ki ta renmen vini. Nou ap pral poze 2 kesyon. Men 2 kesyon sa yo, 3 premye moun ki jwenn bòn repons a 2 kesyon sa yo ap gen posiblite pou yo chak jwenn yon kat pou yo patisipe ansanm avèk nou. Kisa kesyon yo ye? Men kesyon yo. Premyè kesyon an di, se pou bay non e konplè maestro a. E dezyèm kesyon an w ap bay 3 gwoup ke li jwe aktyèlman stab ladan yo. M ap reprann kesyon yo, non l konplè, dezyèmman 3 gwoup ke li stab antanke batè ladan yo. Mèsi. Ya, se kesyon sa yo, se w ap gen pou ke w kapab e voye repons yo sou nimewo ou wè k ap pase anba videyo a. Li ekstrèmeman enpòtan e pou ke w kapab reponn kesyon yo, paske si w reponn kesyon yo, w ap benefisye de yon kat. E nou di mèsi ansanm avèk e tout entènot yo e ki toujou branche emisyon Star des Stars. E m ap raple w sa, li enpòtan pou ke w kapab abòne w, pou ke w kapab share e like emisyon ke w renmen anpil la. E pa bliye ke e animatris nou pap sèlman la ansanm avèk nou jodi a, e se li menm kap responsab emisyon yo chak lendi. Fò m di w ke emisyon chak lendi yo, Adiola pral konplètman chanje, paske se yon bèl flè ki ap prezante emisyon an e chak lendi. E tout atis ki ta renmen patisipe nan emisyon e Star des Stars, w ap sèlman ekri nou nan nimewo ki se 42 78 04 97 e lòt nimewo a. Se 36 84 01 19. E nou pap ka ale san nou pa e remèsye espesyal sponsò nou ki se Studio Christophile e ansanm avèk Maestro Gedeus, Youri, Uri bien sûr, ansanm avèk tout fanmi li. E nou remèsye w ou menm tou ki pran tan w, ki chita, ki gade nou, ki swiv nou e ki toujou fè nou konnen kòmantè yo ak sijesyon yo. E pou kòmantè ak sijesyon yo, ou kapab kontakte nou nan 36 84 01 19. 42 78 04 97. E jodi a, s on gwo plezi pou nou, pou ke nou te kapab rantre lakay ou. E franchman, e fò m ta ouvè kè m pou ta wè yon jwa k ap debòde. Paske a chak fwa ke m chita dèyè ekran an, pou ke m kapab pale ansanm avèk ou. E pou nou di mèsi ansanm avèk Eric Jura, nou di mèsi ansanm avèk Madam Jura, e ki toujou ede nou ansanm avèk emisyon Star des Stars, toujou redifize emisyon an, e toujou pataje li sou rezo sosyo yo. Nou di mèsi ansanm avèk Koze Kretyen ki toujou ede nou ansanm avèk emisyon Star des Stars. Nou sèlman rete pou nou di w orevwa. Mèsi paske w te rete branche. A la pwochèn. Tchaw tchaw, a la pwochèn.